Hello, hello everyone, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Èske nou byen? Mwen m swete tout bagay anfòm pou nou menm jan mwen mwen anfòm. M ap tou pwofite di chak grenn moun ki sou chanèl la yon gwo mèsi. Chak moun ki te abòne avè m yè swa, se te ekstraòdinè, mwen trè kontan paske mwen wè ke chanèl la ap grandi. E m ap tou pwofite di moun k ap gade m kounye a la ki poko fè sa, m ap mande nou kontinye fè sa pou mwen, pataje l ak zanmi w. Like, kite yon kòman. Epi gade tout videyo a. Lè nou gade tout videyo a, YouTube wè ke nou la. Lè l pa wè ke nou la, li retire abòne an. So, m ap mande nou kontinye ede m. Nou va eskize vwa m, vwa m pa bon, vwa m anwe depi lòtrejou. Nou va eskize mwen. Jodi a nou gen yon nouvèl zanmi ki envite, yon envite ke mwen pote pou nou jodi a, ki ap vini sou chanèl la. Li se Hello guys! Se zanmi nou ki rele Adly. So mwen te envite li pou nou te fè yon challenge. Nou pote yon challenge pou ou jodi a. Ki se Whisper Challenge. Kote ke nou pral mete yon kas nan zòrèy nou epi pou nou mete mizik la byen wo. Pou nou di kèk mo epi pou moun nan repete. Pou moun nan repete. Oh, cousin, we already did that challenge. But I cheated. Okay, you can go inside for me. Go inside for me because m te di w m pa bezwen nan chanèl la. Nou va eskize m. Ti neve m ki ap fè m pale konsa. Li konnen ke m te di l non. But li still ap fè m. Kiyès k ap mete mete pa w la? Headphone ou an pi bon. Rock, paper, scissors, shoot. Pa w la pi bon, pou pa w la. E kote m pa mete mizik la, Andy? Nan telefòn ou m ap mete mizik la, wi. Yes. Misha. Shh. Pou yon dènye fwa. The Whisper Challenge! Wi guys, kontinye ede m grandi chanèl la. Mwen renmen nou anpil, mèsi, mèsi paske m wè n ap sipòte mwen. E m te rive yon moman m te dekouraje, m te di m p ap fè yon videyo ankò, but aprè yè swa m te vrèman kontan sa nou te fè a, kontinye fè l pou mwen. Mete yon mizik nan telefòn ou an byen wo. Ok, nou pral pati pou challenge nan talè. You gotta put the music 'cause if M ap mete kanaval, m ap mete kanaval, paske kanaval la ale byen vit, ou menm ou p ap ka tande sa m ap di a byen. Wouy! Woody Woodboy. Woody Woodboy, kanaval 2019. Exactly. Pale nan yon li. Kote l? Ok, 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 ok. Alright. Ok, nou pral pati pou challenge la la. Ou menm, Andy, fò w parèt nan kamera, wi, pa parèt nan. Yeah, but I can't. Ou pa ka mete l pou mwen pou m ka wè. M sipoze di w non an? Avanse, Andy, avanse. Wi, pale avè m non, paske m pa ka tande anyen. M sipoze di w non an? Di m mo w ap di m non, paske m pa ka tande anyen. Say it, whisper. Pale pou m manje, You're not even saying nothing. She's not. Hein? Kisa w ap tande la? M di, wouyy! Oh, fuck up. Kijan w rele? Go. Kijan w rele? Kijan m rele? Oh, genlè mizik la pa twò fò pase sa. Ou genlè di l. Non, e bouch ou m gade. Depi w gade bouch moun nan, ou ka tande sa l di. Li bon. Ok. She's saying, Stop. Fò di mo a, fò di mo a an jan pou m tande wi. Chalè? No. M di di Richard ale. Hein? Pitit chat? Hein? M pa ka tande. But depi moun nan di l plizyè fwa ou pa tande, li pèdi. So ou pèdi? Ou pèdi? Yon lòt ankò. Oh, oh. Ok, ok, m pèdi, m pèdi. She don't even know how to play. mizik sa bon wi. Ale non, cheve wouj. Cheve wouj. Cheve wouj. Cheve m wouj? Ou wè kijan m di pa m yo ou tande? But ou pa di pa w pou m tande. Di yo, ou pa oblije. Ou pa di pa w pou m tande fò. Non, lè w pale, moun nan pa sipoze tande vwa w. E pa vre moun yo? Non, fò tande, fò tande. Si m ap pale, si w tande vwa m, w ap gade, w ap li bouch mwen. Non, fò tande tou piti, fò tande tou piti. Ok, ok, m di l twò fò, pa gen pwoblèm. Vwa m pa sipoze soti. Ah non, monchè, fò di l on jan. Ok. What? Cheve w gaye. Sifrael? Ou wè li still pa tande. Hein? Cheve w gaye. M pa tande menm paske ou pa tande byen. Ou pèdi. M pèdi. Cheve w gaye. Sifrael. No, your hair is messed up. Pale. M di konsa cheve w gaye ou pèdi de fwa. Non, m pa renmen sa, m pa renmen sa. Ok, m pèdi de fwa. Oh, kòman fè? Ale. Ok, m pral pran, m pral pran, m pral pran, m pral pran. I hate that sunny. Nan ki dat ou fèt? Nan ki ane m fèt? No. E sa w di? No, nan ki dat? Di l ankò. Nan ki dat ou fèt? Tèt mwen fèt. No! Nan ki ane ou fèt? Nan ki dat m fèt? Ah, ou pèdi. Non, ou di nan ki dat m fèt. Ou pèdi. Ou pèdi. Bon, ou di nan ki dat m fèt. Non, ou pèdi. Nan nou koze m di nou nan chita yon kote. Men ou mèt chita la, m pa vle w pase nan videyo a. Non, pa fè m bagay konsa. Ou mande nan ki dat m fèt. Men Richard ap monte sou chèz lan. M pa tande anyen menm. Richard ap monte sou chèz lan. Sa k ap tande mizik sa? No! Richard ap monte sou chèz lan. Hein? Moun yo li pa tande, li pèdi 3 fwa. Ok? Non. M mande l tou, 2 kesyon deja li pa tande. Non, li twò wo, fò m ta at least tande. Non, ou pa ka desann li. No, you can't listen. If you, si w tande sa m di an, you cheated. Li sipoze wo jan l ye an. No, because m te tande. Men fò m gen youn kanmenm. Si m te tande, fò w ka tande tou. Non, paske mwen, jan m di pa m nan, m di l pi wo. M di pa m nan tou. Mete l nan, mete l nan. Oh, non Ane ap bat mwen la wi. Epi yon lòt kadè videyo a ap twò long. Ou danse twòp. Ou danse twòp. What? Ou danse twòp. Ou danse twòp. Why you talking so fast? Oh, sorry. Ou danse twòp. Di l non. Ou danse twòp. Wow. Ou danse twòp. Konbyen dwèt? What? I can't hear you. One last time. Ou danse twòp. Ou di l twò vit. Ou pa sipoze. Ou danse twòp. Hein? Ou danse twòp. Ou m danse twòp. Ou di l vit pou m pa tande, li pa fè sans. Non, lè m di vit, e konsa m pale. Non, ou pa oblije pale vit. Non, ou tande pa m, m pa tande pa w, paske ou pa di, ou pa di. Ok, mete l. Ou pa di l fò menm. Ou pa di l fò menm. Non. Li pa mete l nan zòrèy li non, li pase kas la nan. You cheating. You cheating, ok. Monsieur Richard, peux-tu me dire l'heure? Oh, mesye, mesye. Mesye. Mesye Petit. Peux-tu me dire l'heure? M pa di w mesye Petit, m di w mesye Richard. Mesye Richard, peux-tu me dire l'heure? Bon, ou pa t tande, ou pèdi yon lòt fwa ankò. E sa te? 4 fwa. Non, 2 fwa, 2 fwa. Non, m di w, mesye Richard, peux-tu me dire l'heure? M pa di w mesye Petit. Ok, m di w mesye Petit avan, aprè m di w. Wow, you both are crazy. Ok. That's why you can't do it. Mete l non. M mete l wi. Ok, se tèt chat nan sèt sak. Hein? Sèt tèt chat nan sèt sak. Oh my gosh! Sèt tèt chat nan sèt sak. E pa sa m di, pa di sèt tèt chat non, m pa di sa. Sèt tèt sak nan sèt sak. Non, m pa di, ou pa di. Sèt tèt chat nan sèt sak. Men, sèt tèt chat nan sèt sak. Oh my gosh. M di l. Wè. M jis pa t ka di mo a byen, but m di l, m te tande sa l di kanmenm. Kite m tande vwa Richard la ankò pou wè. M ap ba l yon sèl bwa la m fin avè l. Last time, pa, last time. Sa vle di la m ap gen yon. Kite m tande vwa Richard. Hein? Kite m tande vwa Richard. Kite w tande vwa Richard? I got it? Oh! Ou desann volume bagay la, ou pa sipoze bese l. Non, li gen tout volume. Li gen tout volume. Ok. Last time, ok? Last one, last one. She's gonna win. Non, ou menm pa kon last one. Si w pa la, si w pa di l byen, w ap ban m yon defi. Si m pa di l byen, si m pa di l byen, w ap ban m yon defi. Oh, Ok? So sa vle di w ap di m yon dènye bagay pou m fè, m ap ba w yon defi. Ok. Non, si m di l byen, ou prale. Si w pa di l byen, m ap ba w defi. Ok. Poukisa w met presiz? M kwè si yo byen konekte. Poukisa w met presiz? Ou pale twò vit, Cassandra, pale. Oh, poukisa w met presiz? Hein? Poukisa w mete presiz? Ou pale twò vit. Poukisa w met presiz? Poukisa w met presiz? M pa ka tande Cassandra. Bagay ki nan do yo, poukisa w mete yo? Ou pa renmen penti? Oh my. Bagay ki nan do yo, poukisa w mete yo? Last time. Hein? Bagay ki nan do yo, poukisa w mete yo? Ou pale twò vit, ou konn sa m pa ka tande. Ok, mete l ankò. Bagay ki nan do yo, poukisa w mete yo? Ebyen ou pèdi. Non, di l yon dènyè fwa. Bagay ki nan do yo, poukisa w mete yo? Wè m di w byen fò. Bagay ki nan do m yo, poukisa m mete yo? Ebyen se last time, non, ou pa mete l nan lòt, ou pa mete l nan zòrèy la. Ou pa mete l. Cassandra. Ou pa mete l. Ou pa mete l. Ou pèdi pati sa paske m di w li twòp. You cheating. Ok, mete l. Pale, pale, w ap pale. Rad ki sou a bèl. Hein? Rad ki sou a bèl. M bèl? Rad ki sou. Rad ki sou. Rad ki sou a bèl. Ak kisa m ap pale? Non. Ou pèdi Cassandra. Non, oh, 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 ou pran sans li. Ou pa, oh, oh. Ou di m de fwa epi Oh my God, you cheating. Non, ale. Rad ki sou a bèl. Ak kisa m ap pale? Non. Ou wè moun yo, m ap di l yon dènye fwa. Kite l. Rad ki sou a bèl. Non, ou gade bagay la, fò w gade m. Rad ki sou a bèl. Oh, rad ki sou mwen an bèl. I heard that. Ok, so, pyès moun pa gen defi. So, m te kontan pou m la avèk nou. Mèsi anpil Anne ki vizite channel la. E m ap tou di nou kontinye abòne. Mèsi pou tout moun ki pral gade videyo sa. Gade l jiska la fen. Ou konprann mwen, kite yon kòman and then share, like. Mèsi bokou. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. See you next time. Bye.